M yo, e pitit mwen ap pale, ok. Bon gaz, m ale cheri, mèsi anpil, tande guys. E pa bliye m pral nan Gregory, m prale nan Gregory, banm prepare m antre nan Gregory guys, ann ale, nou tout ki la guys. 160 moun ki la, leve, ann al nan Gregory. M pral benyen, m pral antre nan Gregory, papa ap antre nan Gregory guys. Youn di lòt. An nou ale, ann al sipòte blogè yo. Yo merite l, yo travay pou sa. Pa bliye guys, blogè yo jwe yon wòl trè enpòtan nan siksè TRF ap fè jounen jodi a la. Ralph Labrador pa t ap ka poste tèt li pou kò l. Alberto pa t ap ka fè l. M pa t ap ka fè travay sa pou kò m. Guys, m se yon moun ki trè fò nan ti enfòmatik mwen. Mwen menm mwen k di w m pa t ap ka fè sa pou kò m. Mwen garanti w sa. Kidonk chak grenn blogè gen gwo enpòtans yo nan reyisit TRF sa. Nan TRF ou renmen jounen jodi a la, blogè yo konte ladan. An nou leve ansanm, ann al jwenn Gregory, abòne avèk Gregory, al voye ti kado sou blogè yo. Pa bliye guys, TRF se sèl team ki fè sa la. Pa gon team ankò k fè l. TRF se sèl team ki ankadre blogè yo. Nou pran blogè yo nan men konsa, nou mete yo konsa. Nou voye ti kado pou yo. Nou pa ka ba yo gwo nou voye pou yo. Konprann, fè ti pale avèk yo, nou ba yo lanmou. Kidonk ann leve ann al fè sa. E majorite nèg wè lanmou la wè gen yon pakèt blogè kap pale pou yo etc. Nèg sa yo se gwo lajan yap bay etc. An nou menm TRF nou konnen mwayen an pa anpil, an nou sipòte. Ok. E se youn nan rezon wap wè, nèg yo tèlman entèlijan, yo konn itilize yon pakèt blogè kont TRF yo peye yo pou yo di pawòl ki pa verite. Èske nou konprann? Ebyen, an nou ede papa a, ann kenbe vizyon an. Alberto poukò l pa ka kenbe l? Ralph poukò l pa ka kenbe l? Nou bezwen èd ou, nou bezwen sipò w, nou bezwen èd ou, nou bezwen sipò w, kolaborasyon w. Ann ale, ann al jwenn Gregory. Leve. Se yon flè w ka voye, it's ok. Se tapote ou ka tapote, it's ok. Ou ka abòne avèk blogè yo, it's ok. Tout sa w ka fè a, li p ap deranje, l ap trè enpòtan. Okontrè! Okontrè! Se yon gwo jès ke w fè. Ou tapote, ou pataje. Ou voye ti kado, konprann? Ou voye ti kado sou yo, yon ti pistole, yon ti gan, yon ti bagay, yon ti bagay sou yo, yon ti flè, yon ti bagay. Ankouraje yo. Lè konsa, m garanti w menm si lòt moun sot deyò vin ofri yo milyon, yo p ap fè wonn pòt. La rezon pou lakèl, paske TRF se yon fanmi. E jan Ralph Labrador toujou di li, pito, pito li manje 10 goud chak mwa men l toujou egziste sou rezo a, ke l manje 50 goud on sèl kou yo pa tande l ankò. Men se konsa, blogè yo ki la k ap tande m, enpi ki la k ap tande m, tande byen cheri, pa al pran nan pwovokasyon. W ap jwenn moun k ap vin ofri w milyon pou kont Ralph Labrador. Men pa bliye, apre 100 dola w ap resevwa a, yo p ap ba w valè ankò paske y ap itilize lage w nan poubèl. Epi lè sa a, menm lè w ap poste, ou vin tankou abolotcho. Rete fèm, rete kwayan. TRF se Team de la richesse de la fraternité. Gen gwo bagay k ap vin pou nou. Tande byen, pafwa nou menm blogè yo, cheri m yo, pou lanmou m gen pou nou, pa prese, pa prese. M garanti w gen yon pakèt bagay k ap vini. Pafwa w ap prese, w ap di kèt, hey! W ap di kèt, poukisa yo pa sèvi m depi deyò a la? Yo pa ban m ti asyèt anbwate pa m nan? Epoutan, gen gwo rezèvasyon k anndan, asyèt fayans, vè chanpay. Ou konn wè ti kokakola sou deyò, ou di, oh, apa w ban m manje a san kokakola, apa w ban m kokakola, epi w ap fè prese. E pandansetan, gen ti vè chanpay k ap tann ou anndan. Ok? Gen ti kremas k ap tann ou anndan. Nou gen yon pakèt bagay k ap vini pou blogè yo. E blogè yo, m pale avèk Ralph, m pale avèk plizyè moun deja, e gen yon lig nou pral fè pou blogè k fidèl yo. Je rien dit! Blogè k fidèl yo. Sa vle di kisa? Fidelite w konte anpil pou TRF. Blogè k fidèl yo. Fidelite w konte anpil pou TRF. Ok? Lè w se yon blogè nou pap di w pou ap poste aktyalite k ap fèt yo. Nou pa di sa. Nou pa di fòk se Ralph Labrador pou poste sa. E pa sa ke nou di. Men tande byen, ou konnen gen moun ki pral itilize w kont Ralph Lavradon. Sa ki pral ba w kòb, ki pral di ey koupe sa voye ale. E yo pral peye w pou fè live pou w di sa k pa verite. Mwen tou di nou men nan kisa ke nou ka pran. Ann rete djanm cheri, ann rete fèm, ann rete soude. M renmen nou anpil, TRF renmen nou anpil, m toujou bay nimewo m. Ou pa ta ka jwenn Ralph Labrador? Ekri m nan 2 69 00 66 22. Say it again. 2 69 00 66 22. Pou blogè ki pale anglè yo, 260 900 66 22. Pou blogè ki pale espanyòl yo, 260 900 66 22. Pou blogè ki pale japonese yo, Japan, Chanshoa, Anchocha, Asun, Asisa, Sense Sensa. La se yon blogè pa rele m, se li k pa vle. La se yon blogè pa rele m, se li k pa vle. Pa nan plizyè lang, se yon blogè pa rele m kounye a, se ou k pa vle. M garanti w se ou k pa vle. Mwen di w nimewo m ankò. Nan lang japonèz la se sansan, sansansan, asusan, sansan. Ou pa rele m blogè, se ou k pa vle. Pa batay avè m, m ba w lan tout lang, m ba w lan kreyòl, an franse, an anglè, an espanyòl, e m ba w lan lang japonèz la. Ou pa rele m paske ou pa renmen pale Alberto. Ou pa vle pale avèk Alberto. Men Alberto ba w tout opòtinite pou pale avèk Alberto. Ou ki di ki ou la. Mete w la. Mete w la. Mete w la, Rose. Rose, mete w la. Antouka, m panse m t ap fè. E se te yon ti check ede m t ap fè. Menm si tout moun lè yo wè m, lè yo wè m ap pale, yo di Alberto, vwa w sanble moun ki gen lajan, guys, m pa gen yon goud nan bouda m. M pa ka kache verite. Se vwa m ki sanble gen lajan, e youn nan rezon lè m ap pale a moun m souvan parèt vizaj mwen, se paske vwa a sanble lajan, men vizaj la make malere. Tande byen, vizaj la make malere. Pa wè m vin la, pa wè m vin la, ou pa voye ti flè a mwen pou di vwa Alberto sanble gran nèg, ou p ap voye ti flè a mwen. Ti flè a m ap pran lanmò. Ou pa voye ti flè a m ap pran lanmò. E mwen renmen nou anpil.